kite m ti mesye. Genlè pou ti dam sa nèg yo ap goumen an wi. Nèg yo gen rezon ap goumen pou li a. Antoulèka, m ap fin jere misyon m papa. Ey! Bon, bòkò a banm travay sa m fè li te di m gen sa pou m bwose dan m lè fi a wè m pou fi a souri ban mwen pou fi a ka renmen m e m te satisfè plizyè avè l m bwose dan m avè l e m gen m kwè m gen lòt yo la lòt yo la e sa m kwè sa m kwè sa rele rale mennen vini m pase li sou mwen deja. M pase sa sou mwen. Bon m pa, Darline pa gen, m pa konn ki lòt la m kwè. Rale mennen vini kouman lòt la ankò ee. Ee. Kon wè, m bliye, m bliye non l wi. Men oke. Oke bon sa, sa pi frajil. Sa pi frajil. O Seyè papa. Mwen m konn depi Darline, depi m wè Darline fò Darline te dispoze avèk sa m ap resi pran Darline. Darline soumoun twòp. Wi. Darline soumoun twòp. E m pa konn ki kote manzè ta soti, m pa konn ki kote l ye. Non men te ka soti. M pa konn. Bon lòt bandi, bon m gon bandi m tou ti kòb. Si misye te m te ka jwenn misye. M pral sot anwa, m pral rive lòt bò nan ti kalbas m wè si m ta jwenn misye. Men m kwè misye nan mawon. Misye nan mawon, m pa konn ki kote misye ye. O Seyè! Pè Kaderik, gen lè pè Kaderik konnen li ka fini, li ka, fanm sa pral ret nan men l. Li konn fanm nan pral ret nan men l. Men konnen li pa konn sa k rele trangle bòy la. Li pa konnen kontak wi. Li pa konn kontak. Non monchè, non monchè. Shit man. Waw. E bagay sa e. Lè wap fè zak lavi, zak la yon move bagay li ye men m gentan nan sanm nan san nèt man. Bagay yon moun fin, fin, fin bagay mesye gad jan moun y ap banm chalè tout bò lakay la men yo sène tout kote mesye shit man. Pa ka pran lari m oblije kounya la menm grangou fòm, fòm met kòm deyò komokyèl fòm manje. M pa ka ret la non. Kèt! Ou kwè pandan m nan bwen an la m toujou wè lepè ap pase la, ka rive kot bòkò a la, e bòkò a fin fè m montre l, pa bòkò a non, lepè a fin fè m montre l bòkò a, li pa peye m, e m nan mawon m pa gen bras nan men m. M pa ka ret konsa, m pa ka ret a zewo. Fò m rive sou misye, wi, fò m tcheke misye pa gen bagay nan men m blanch. Fò m rive sou misye, shit. Fon bagay. Ay, zam mwen, tout bagay update. M pa ka konn gen bagay m pa, gen de bagay m pa janm ka konprann. M pa ka de, bagay, bagay, m pa janm ka konprann. Wi. Ou menm menm pa konn kote w pa ye ou menm. Non, m pa, bon, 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 m pa konn kouman w fè pa sou mwen konsa. M nan, m, gen de bagay m pa renmen avè w. Si m konnen m di w, m konnen m di w. Gen bagay ke m konnen m di w. Yo, lepè. Kouman, non, gen, gen bagay m pa konprann. Konprann. M konnen m konnen. Sa vle di, wè a m met sa, moun pa dwe wè figi m twòp menn. Sa vle di m remake ou rekonèt mwen twòp. Non, non, pa, non, pa, non, non, m konnen m di w, m konnen. Yeah, mete kòb la deyò, ay. M ap peye w paske m konnen non. Kouman jenn gason, kouman w ye? M la. Bon. E, se nèg pa m ou ye. Ok. Kenbe sa nan men w. Gen, m gen bay mesye pa la fò toujou. Ah bien, ok. Bon. Kote w pral avèk rès la la? Met nan pòch ou a. Non, w konnen m pral peye bòkò a. Bòkò a m pral peye. Ki bay bòkò a? Ki bouchèt w ap pale m la frè? Bon, bon, gen bagay m bezwen di w. Bese m di w bay. Bay, met sa deyò anvan. Bese m di w bay, bese. Ou pa mete l deyò? M ap ba w, m ap ba w, m ap ba w la, m ap ba w ladann, m ap ba w. Mete l deyò. M ap ba w ladann. Shit. Ban mwen, ou mèt ban mwen. E bay m pran. Jenn gason. Sa k gen? E bon, ti dam nan, e, ti dam nan, ou èske ou pa manzè mwen? Bagay, ou konnen m t al kot bòkò, nou mennen m kay bòkò a. E bòkò a ban m travay sa m fè, m fin fè, m fin fonksyone kò m, ou pa manzè nan zòn nan mwen. Manzè anba a la bò ti kalbas e l ap monte anlè. E vre? Wi. Ebyen mèt, mèt chita mèt tann li la, l ap vin pase bò isi a. Tou, E vre? Epi tou si w tcheke bòkò pa ka jwenn solisyon, mwen m la pou tout solisyon. Ebyen ok, m pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm tande. Pa gen pwoblèm. Woy Jezi, Daline gen pou vin pase la, depi w di, depi di nan ti kalbas Daline ap vin pase la, l ap vin pase la. M ap pare pou Daline. Bon, e, jan misye di m lan lè w gade Daline pa lwen pou parèt. Paske, fò m koumanse fonksyone kò m. Daline pa lwen pou parèt. Ban m pran, ban m pran paske depi jenn gason an di m konsa, ok. E, ok, sa, e sa k pi frajil la. Bon sa, Daline, m pral gade m wè si Daline gen, gen, gen sou li vre. Daline se yon fanm ki, ki, Sa bon wi, sa santi bon. Ay nan bon bagay la, ay nan bon an vre. Ay nan bon an. Ok. M ap sere yo ankò la. Ok. Sa m te fonksyone dan m avè l. Sa e pou dan m. Depi m ri bay Darline, li pral koumanse dekontwole. Ok. Ok. E sa se bon. Bon bagay sa yo, m tou vin avè l paske lè w gade li prèt pou pati sou mwen. Ban m tann li nan, li ka pa vin parèt, li ka vin parèt nan zòn nan. Mwen menm, fò m pran l. Oh, sa pa tante Clébòn? Oh, Darline. Sa w ap fè la tante Clébòn? Oh, e la, bon, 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 bon. Kòman w ye, Darline? Mwen la. Kòman w ye, pa pli mal? Mwen la, m pa pli mal. Gad yon bagay, bon pitit mezanmi, m pa janm wè w, Darline, kòman w ye menm? Gad yon bagay, Seyè Jezi. But, e pa w vin pi bèl timoun, e pa w vin pi vre, Darline? Ah, ou konnen, depi lè m pa wè w la, bon, m di. Bon, Darline, ou ta anbrase m, Darline, anbrase m, Darline, ou ta anbrase m. Woy! Ou t pran. Wi, bon. Cheri, kòman w ye? Mwen la, cheri. E vre? Wi. Bon, pitit, bon, depi gade bon danm. Mwen, bon, gad, bon, gen bagay ou fè m, Darline. Ou pa dwe fè m yo, non, Darline. Ou pa dwe fè m yo, Darline. Ou pa dwe fè m yo. Gen bagay ou fè m, ou pa dwe fè m yo, Darline. Bon, Darline, gad, mezanmi. Ou vin pi fre, ou vin pi bon. Wi, Darline, ou vin pi bon. Ou pi byen kanpe kounya, Darline. Ou konnen. Bon, Darline, bon. Vire m, Darline, vire m, wè w. Zo ba, wi, Letènèl grandye souple Seyè Jezi, ou pi fò Seyè, ou pi fò, wi ou pi fò. Bon, Mwen pa janm wè w, m di bon m pase sou wout la la, epi ma wè w na fon ti pale. Ay, ah, wi, Darline. Men jan mwen ala la, gèlè gen ti bèt jan yo konn di moun lè se yo pou yo bwè w la la wi. Non Darline, ti bèt sa ti bèt frèch yo ye, ti bèt yo frèch. Woy Darline, gad, Darline, pitit. Ah nou pa, bon, e pè gade ou ki ta vle bagay konsa, ou kite. Nou pa janm pale non, se depi se. Wa pè gade wi. Nou pa pale. Seyè Jezi papa m pran fanm nan nèt. Telefòn, mwen m pa konn si telefòn nan e dichaj, dichaj, nou pa. Woy Darline, ou kwè bay, Darline, ou kite misye vre Darline. Woy Seyè m jwenn, mezanmi. Jan chache, jan twouve, e menm fout tou pa bon jodi a Darline. Mwen avè w gade. Darline, m gentan gen bagay sou non w Darline. Darline, m gentan gen anpil bagay sou non w. Ki jan de bagay yo ye cheri? Se yon fanm m santi m pa ka abiye nan vi m. Darline, ou wè mwen menm wè la e Bondye k kenbe m ap viv la pou ou Darline. Bondye, bon e Bondye k wè m vin tann ou la. Bondye k wè m vin tann ou la. Darline. Ou te gentan konnen m t ap pase sou wout la? Bondye, Bondye gran, Bondye gran cheri, Bondye gran. Bondye gran. Pase sou wout la konsa, ou di, ou te panse m t ap pase. Enben, sa se yon dizon nou te gen? Darline, gen de bagay nou pa ka, gon bagay m ta renmen di w, m pa vle di, m pa vle di w konn rache, rache gen zòrèy, gen bagay m ta renmen di w Darline, e fò m ta di w li pi ba, pi ba pou moun pa tande. Darline, gon ti kòb m pral, gon ti kòb m pral pran nan bank m met nan men w Darline, m pral bay sa m avè w, m di w li tou piti Darline, m di w pou moun pa tande bagay konsa Darline. Kounya bon m di w cheri, kounya jan w pale avè m nan atò si raje a gen zòrèy vre, raje a pa tande sa w di non. Li pa tande Darline, bon bay, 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 ou wè ki te bay nan nou pa. Enben cheri, pandan m la, tou lage ti kòb la nan men m. Bon, m pa kanpe sou anyen. Darline, m pral pran nan bank, m pa mache, m pa mache ak kòb. Ah cheri, gade nan pòch la w ap chache. Non, m pa, Darline. Tande bon wi. Bon konnen sa, bon konnen, bon konnen sa, son kontak m gen nan tout peyi Darline. Se pa mari pa m nan m te konnen. Ah bon Darline, bon men, bon, bon cheri, w ap fè m wi. Se pa sa m te gen. M ta mande kòb la pou kòb la ta nan pòch ou pa vle ban m kòb la. Ah Darline, monchè, bon, wè, Darline, wè, ou dekontwole m, ou dekontwole m Darline, ou dekontwole m. Mezanmi, gade yon ti madmwazèl, men gade, gade. Sa m gen, ann fon ti desann pi ba pou nou ka pale. E, i ta fè m byen Darline, i ta fè m byen. Bon Darline, gade yon bagay pitit, bon, bon, Darline, wè. Bon ba Darline, anbrase m Darline, bon di w renmen m Darline, ou wè kouman, ou wè kouman m pase, m ap pase tray pou w Darline. Enben cheri ann ale a. Gade gen gwo bagay m pral lage nan men w pitit, gen gwo bagay m pral lage nan men w. A se yon vye fi, se yon vye fi m gen nan m konnen m gen. Wi, jan m di w la. Cheri, ann al fè ti chita pou nou pale Darline. Darline, se yon kote konsa, paske ou di m konsa w pa fè, pa gade ankò. Ou kite misye, ou kite l. Mwen m pa fè pè Frédéric ankò. Èske ou pa vle misye? Mwen di w konsa nou pa janm pale, telefòn li mwen m pa konn si se dichaj li dichaj m pa janm tande nèg sa nan peyi. Darline, bèl timoun ou ye Darline, Darline bèl timoun ou pa ka renmen nan peyi avèk nou Darline. Mwen cheri, mwen m di w sa deja, m bezwen ti lajan la. Yon sèl bagay k ap tuye m. Depi w ri, depi m wè chenèt la Darline, m endispoze Darline. Pa ri non, pa ri, pa ri, pa ri, Darline, pa ri. Vin chita. Chita pou nou pale, poutèt ou konnen lè a kòmanse vin fò m. Non, e vre, e vre, e vre cheri. Jezi papa Bondye m pa menm gen kè menm senyè gade mezanmi wo Jezi senyè Papa gade Dadaline mesye madanm pam nan wi mesye m konnen madanm mwen an i pap rete avèk Triangle boy epi kounya la gade depi maten map. m ap soufri, m ap panse avèk Daline. Pandan m ap panse avèk Daline, m di bon m desann anba nan jaden an la. M konnen Daline p ap pa vin wè m nan jaden an. Epi se sa Trangle Boy la fè. Trangle Boy la genlè. Trangle Boy genlè konnen se malfektè ye. Mwen pè Kaderik, mwen pè Kaderik. Jodi a mwen menm, fò m konnen poutèt mwen menm, jan Daline renmen m sa, Daline pa t ap fè m yon bagay konsa. Pou Daline ta vin a Trangle Boy nan raje a konsa la, jan Daline di m li te rejte Trangle Boy konsa. Kounye a pou li vin nan raje ansanm avè l la, gade kote m kanpe a la mezanmi. Ou konnen. Woy Jezi, menm dyare m ka pran wi Senyè. Kòman m ta fè pou m detounen bagay sa la, vakabon sal la fè a la? Mesye wo. Bon, pito m kontinye pase poutèt m pa kwè s on vye bagay sal Trangle Boy fè. On vye bagay sal li fè pou li fè Daline tounen ake l. M ap defèt li, pa gen pwoblèm. Mwen m pral wè si mwen pè Kaderik. Si m pa granmoun ki trangle boy. Ebyen bon cheri sa nap fè la. Ebyen cheri bon w konnen bon w wè. Daline ou gentan. Gadon tenten. Yes darling. Men. Daline. Woy. E ou menm sa map fè la. Kouman sa fè la? Kisa map fè la avèw la? Bon avèw map pale ou menm. Kouman se avèw map pale a? Mwen pa konprann kisa map fè la. Daline m pale w. Daline. Chache granmoun parèy ou pou rele. Gade, li gade, men li men nan gade. E sa pè Kaderik fè? Dakò, li gate sa m fè a, li gate. Bon, oke. E, m pral chache wa bandi a, m ap voye bandi a nan mouda l, m ap voye bandi a fize l. M ap voye bandi a fize l. Paske m konnen avè bandi a m ap jwenn solisyon pou a pè Kaderik. Paske Daline pa kite Daline men li pè Kaderik menm. Se konsa pè Kaderik te rèd la, m pa t janm wè sa pou li. Mesye! E konsa yo di gen mòn, gen mòn dè mòn mesye e pa manti vre. E konsa m pa janm wè sa pou misye, konsa misye te rèd la, ok. Men avèk bandi a m ap jwenn, m konn bandi a, m konn bandi a se yon bandi frajil li ye, l ap fè, l ap fin avèk Kaderik ban mwen. M ap voye fize pa Kaderik pou Daline. Pa gen pwoblèm avè l. Pè Kaderik wi. Pè Kade cheri. Rele madanm ou non Pè Kade. Pè Kade. Oh oh. Pè Kaderik cheri. Pè Kade. Mesye oh, gade Pè Kaderik m ap rele mezanmi. Pè Kaderik. Kade. Cheri wi. Genlè mari m pa tande. Pè Kade, koute madanm ou non pa. Pè Kade, gade. Li pa menm ka janbe nan men koze, men li, men li, men li, men li. Pè Kade cheri, koute madanm ou. Sa w gen, Daline? Sa w gen nan mouda m? Sa w gen? Sa w gen nan fès mwen? Kiyès ki mari m cheri? Pale m ki moun ki mari m? Al jwenn Trangle Boy. Se Trangle Boy ki mari w. Al jwenn li. Trangle Boy ki mari m. Men mwen konnen m t ak Trangle Boy anvan. M pa renmen l ankò, se ou m renmen kounya. M pran w, si m pran w pou m fè tout vi m avè w cheri, e pa konsa w ap maltrete m. Kounya si m tounen m ale la yon lòt nèg pran m, kounya w a va di se pa bon m pa bon pou sa. Ay, gade ti Ou konnen se ou mwen. Sa li gen pawòl. Ah cheri, oh oh. Madanm ou wi cheri. M wè sa, m wè, ay. Monchè, ou wè, ban m di w, m te gentan fache vre. Pouki? Kounya m pa fin renmen lè w. Ou kole sou kò an. Ou ye pa bon manje ti kolye a pou ou. M wè sa, m wè sa. Ou wè m te fè sa pou Trangle Boy. Ti kò m sansib. Ou wè m te fè sa pou Trangle Boy. Hein? M wè sa, m konnen Trangle Boy son malfektè sal li ye. Depi lè m ap vin lòt bò a, m kwaze ake w, m wè w kanpe. Pandan m wè w kanpe a, m di fò son vye maji sal. Pou l fè dèyè w pou l fè w ret avè l. Poutèt m konnen w p ap avè l. Men mwen pè Kaderik mwen menm. M konnen li te mèt fè nenpòt bagay. Ban m wè. Ake mouchwa ranm m ap detounen. Atye, gade kòman nèg sal la. Ou pa granmoun pou granmèsi, pè Kaderik. O, o, li te gentan vin detenn sou ou la wi. Li pa bo. Li pa bo non. Li pa bo mnchè, ou panse sèl ou mwen men ka rete. Monchè, lè ou rive lakay la pou benyen, pou retire sant trangle boy sou ou. M pran sant trangle boy. M pran sant li nan zòn nan. M konnen son nèg ki pa renmen benyen. Ou kwè trangle boy ta pranm nan maji ta fèm kite pè kade. Se sa li te fè, se sa li te fè. Men avèk sa mwen menm, kote li ye a, m dechaje, m detounen. Bon kounya cheri, kounya m mare nan koulè moso twal wouj sa la? Non, sa se. Se vye bagay sal li te fè deyò la mwen m detounen. Ou detounen l kounya ou menm kounya ou pran pòz. M detounen. Ou pran plas bòkò studio la. Ou konnen m renmen w. Bagay ou te ban mwen pou m te rele w la. Li anfouye. M pa janm wè l. Ki bagay sa? M pa janm wè l. Gon lè m tande l ap rele anmwe anndan. Lè m parèt. M wè li pa fè bri ankò kounya la menm. M kite l, m kite l. M pa janm wè anndan kay la. Telefòn nan sone se pou reponn pou di alo kòman w ye. An enben m ap fè sa, men m pa janm wè l non. Ou pa janm wè l? M pa janm wè l, lè w gade mwen m di li tounen. Li tounen al jwenn mèt li ankò? Mwen m pa konnen. Cheri pa pale koze sa pou moun yo, ann ale cheri. Enben ok cheri. Enben kò tande pa. Woy. N ale cheri. Malfektè sal la, li pèdi w. Mwen m pa konn kòman m te fè bò trangle bòy la mwen. Nèg sa genlè rale m vre wi. M pral yon kote pi lwen. Ou pa bezwen pè. Nan badji a, rele tou. Anmwe tou. Rele ti tou. Gen lajan pou bay nan lakò, li poko bay. Jodi a lajan te gen kondisyon pou li te bay. Gen pou vini papa, m poko wè, m poko wè papa. Rele, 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 lajan te manke. Trangle bòy poko vin a lajan non papa. M ap manje l wi, m ap manje l. Poko fè sa, poko fè sa papa, poko fè, poko fè papa. Poko fè lajan gen pou antre. Manje l, dyab la. Pran pasyans, pran pasyans, l ap vini papa, l ap vini. Li bay mitan, li bay mitan. Li bay mitan. Nou gen pou nou voye chache papa. N ap voye chache. N ap manje l. N ap voye chache. Sa w ap fè, sa w ap fè? Tann misye vini papa, li gen pou li vini nan lakou a, m poko wè l. Kounya m pral fè pou papa chay la dèyè. Oh papa, gade nan ki raje papa chay fin fè m pase la. E kounya kòman m pral kenbe dlo sa? Si m tonbe anndan dlo a. Men gade si m ka vole. Ey, mèsi Bondye m vole dlo a. Enben gade sitiyasyon nèg mezanmi m paka, m paka. Woy bon oh Kerry bon kòman w ye la dou kòman w ye kòman w ye ou pa pi mal ay pitit bon gade mwen m pa bezwen di w bagay yo vin bagay yo vin pi grav bagay yo vin pi grav wi bagay yo grav anpil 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 gade gon travay may fè gon bagay may fè gade pou Daline wi oh wi oh sa vle di la. Anben ok son bagay may fè gade travay sa may fè pou Daline nan gade bagay la te koumanse byen mache vre monchè m pa janm panse se fè gade son nèg ki te ret konsa monchè misye i defè bagay la i defèt li se bon anpil wi men map jwenn map jwenn kan pran mize. Men bay Daline sa vag pran m pèdi ou pa wè m gade m pou wè tounen m gade Wouloulouy Daline pa gen son bagay woy nou son sa cheri monchè. Wi, vire kò mwen. Wi. Woy! Manmi! Bagay la bon, bagay la bon. Bay Daline vag. Ban mwen, woy, genlè koumanse. Wè, wè. Ay! Woy! Mezanmi! Mezanmi! Èske w wè Daline gen bèl? Daline pa ka parèt la vre. Mezanmi. Bay Daline vag. Woy, gade, mezanmi, Daline pa ka parèt la vre, vre. Monchè, bon, ok, bon, Daline, bon, wè Daline. Daline koumanse sot nan tèt mwen. Dja Daline pa, fòs Daline pa nan mwen ankò. Pa bezwen sot nan tèt ou. Kite l ale nèt. Bay sa. I mèt al jwenn pè Kaderik. I mèt al jwenn pè Kaderik. Wi. Daline, ou mèt al jwenn pè Kaderik. Ok. Ebyen, kote w prale la kounya a? M ta pral pi ba a la. E vre? Ebyen cheri, m pral rive kote w, m pral nan ti kalbas nan domino kot nèg yo. Sa w konn ap fè? M pral wè w lakay ou tande. M ap wè w lakay ou, m bezwen gen kèk ti bagay m bezwen pale ansanm avèk ou, kèk ti kèk choz, ou konprann? Ou tande jan, m pa rayi w non. Menm ti je, ban mwen. M renmen w, m renmen w, m pa ka di m rayi w, m renmen w. E vre, bon, menm ti jenèt la. Son bagay cheri. M pa ka fin gabe cheri, tande? Men ok, ok, tande doudou. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, ay, ok, pa gen pwoblèm. Ale. Wi. Papa. Kote papa Chay ye la? Papa Chay! Papa Chay! Papa Chay! Chay! Papa Chay! Papa Chay! Gade tenten, gade ki bò Papa Chay vin kouche. Papa Chay! Mesye, yo pa fè mesye, yo di w beni cheri. Mèsi. Mesye, m te kwè tèlman m ap pran chapo la cheri. Dòmi pran m atè a. Mwen m konn sèl ou ak mouton la. Mesye, kòman ti kwa menm cheri? Poko rele m cheri, m te pale w klè, m di konsa, depi pa gen kay, pa rele m cheri. Cheri, mesye te manje pou, mesye, jodi a, woy, fò m ta fè ti pou. Ay, mesye, Milèka, woy, manman, chèche, gade, chèt, mesye, wè, waw, Milèka, waw, bebe, fò ti pase mwen cheri. Woy! Manman! Mesye! E se wè menm cheri? A e menm, ou m ap tann wi. Mesye, sa fè lontan cheri, depi avan yè m kwaze avè w cheri, ou pa janm ban m ti bwèt. Bon m te pale w klè, m di konsa si pa gen kay, pa gen telefòn, pa gen machin, m pa mennaj. Cheri, tout bagay sa yo vini apre cheri. Mwen, lè nou fin renmen la cheri, gade, si w vle menm, si w avyon mwen fò w moute w cheri. Pou mwen m avè w, fò w moute m kay la avan. M gon avyon ki vwayaje isit avè Ayiti wi. Wè anlè, wè pase anlè, wè, kote w prale? Oooooo, lè w rive Ayiti, lè sa, bagay serye nèt! Bagay serye nèt! M wè sa. Mesye! Ou di m ou t achte kay la, kote papye a? Gade w, ou ti vye kon mwen cheri! Ou ti, woy, manman, rete sou menm pa, rete sou menm kote a, mouton bay! Rete sou menm kote a, cheri! Manman! Woy! Mesye, cheri! Santi m kontan jodi a! Mwen ke m bwè! Woy! M santi kè m ap bat! Ay! Mesye, gade yon fanm pa mesye gen nan men! Mesye! Eh, cheri, depi avan ou pa janm ta pale de granmoun pè Kaderik? Wi, m ta pale m de li. To pa voye m ba w pè Kaderik non cheri. Enben, e kay la. Hey, cheri, ban mwen si m ka fè ti pote cheri. Ey, papa, m pa vle pou w tonbe nan men. Ou pa menm gen fòs menm. Ou pa cheri. Ou pa wè? Sa. Men, wè, wè. Se diri a ze w ap manje. Cheri, ou ta pale m de kay. M pral moute w kay, m pral mete w viv nan yon bèl mezon cheri. Men sèlman cheri.